Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? Sa se mwen menm ki deside fè yon ti ze pou mwen manje, guys. Ou konnen mwen menm, m fin fò nan fè manje, guys. Epi, maten m deside fè yon bon ti ze manje, guys. Guys, mwen gen yon bèl business, guys. Rele m nan 203 522 70 86. Pa bliye rele m nan 203 522 70 86, guys. Epi mwen deside fè yon ti ze mwen manje, epi m ap retire jèm yo. So, si w pa retire jèm yo ladan l, l ap santi di anpil. Sa k fè m toujou retire jèm nan ze. Epi, m kase yon lòt ankò. M kase l de fwa, guys. Ou kite l degoute. Epi, guys. Sa santi figi m, guys. Ann swiv, guys. Swiv. Epi, mwen retire lòt jèm nan ankò. Mwen menm, m se moun ki pwòp. Wè ou, lè m ap fè ze, m toujou prepare afè m ke m pral fè ze mwen fini. Epi, ou pa menm konn si ou pral menm fè ze a, ou annik pran bagay aprè lòt. Ou tou pran afè w nèt. Epi ou mete l devan w nan pou w ka fè ze. Epi m retire yo, m pase bak yon twal sou evye a. Epi m ap brase, brase. Epi m pran paprika, m mete ladan l, epi mwen pran parsley, m mete black pepper ladan l. Apre sa, m pral mete yon ti magi, ti òldòg. Guys, wè li? M mete lòt la ladan l. Mete yon ti kras, guys. Pa mete anpil bagay sa ladan l. Yo pa tèlman bon pou sante tou. Manman m di mete yon ti kras ladan l, pa mete anpil. Ou mete tchoup tchoup, bon. Epi mete black pepper a ladan l. Apre sa, m ap mete yon bon ti magi ladan l. Yon ti kras magi, m pa mete anpil magi nan ze a. Apre sa, guys, m byen brase li ankò, m pral mete yon ti òldòg, bon ti magi ladan l. Byen, byen brase l, guys. Ou pa tande brase, brase l byen vit. M mete yon bon ti òldòg ladan l. M pral lave li. Apre sa, m pral koupe l. Men m toujou koupe afè m gwo. M pa janm koupe afè m piti, guys. Koupe li. Apre sa, m pral mete yon ti Epi yo pa achte magi, guys. Men se mwen m pral fè yon ti jès, guys. Apre sa, m pral mete yon bon ti magi. Apre sa, mwen pral, guys, m pral mete yon bon ti piman dous. Apre, lè m fin mete magi an. Pa bliye al pran pafe paw la, guys. Pa bliye al sipòte ti zanmi. Rele m nan 203 522 70 86, guys. Pa bliye. Mwen ban nou nimewo a pou nou ka rele m pou vin pran pafen pa w la. Nou vann pafen lwil, guys. Epi, guys, lè m fini, apre sa m pral mete yon bon ti magi ladan l. Apre sa, m pral mete piman dous. Apre sa, guys, mwen pral fri li pou manje. M bouke, guys. Apre sa, m pral mete yon bon ti piman dous. Ou mete yon ti kras, guys. Pa mete anpil. M mete yon ti sèl. Alò, mete yon ti kras. Sa, m gen dwa sale ze a. M pito rele manman m pito. Epi manman m ki mete sèl la pou mwen. Guys, m toujou fè atansyon avèk sèl, wi. Sèl, on moman ap vide yon ti kras, li gentan vide. Li gentan vide yon pakèt ladan l, wi. M pa ka konprann bagay sa. Gade, m pral mete yon ti piman dous. Ou byen brase l, byen brase l, byen brase l. Apre sa, Okay, guys, I'm ready. Ah, m bouke la. Ok. M gentan fin met piman dous la. Apre sa, m pral fri l, guys. M gentan fin mete tout. Wow. Ze a bèl, guys. Ze a bèl. Ze a santi bon tou, guys. Wow. Sa se bèl asyèt mwen pral manje bon ze. Guys, pa bliye al pran pafen pa nou an. Rele m nan 203 522 70 86, guys. Epi, mi djaz la. Pral manje djaz la. Wow! Gade ki jan djaz la bèl.